Hey, se Douglas, byenveni nan yon nouvèl videyo kote m pral pale de lang jisteman. Nan videyo sa, ki enpòtan egalman, nou pral pale pa egzanp ki lang ke w vle itilize pou w ka, m te ka di kreye kontni e konnen, m te ka di a ki odyans ke w ap pale. Pa bliye nan videyo avan nou pale pa egzanp lè w ap fè kontni an, pou kiyès w ap fè kontni an, fòk ou idantifye pou kiyès w ap fè kontni an, li sipè enpòtan, paske youn nan bagay osi ke ki enpòtan pou konnen, m te ka di lè w ap fè kontni an, pou kiyès w ap fè kontni an, paske sa pèmèt jisteman egalman, lè w ap fè sa yo rele des études de marché, moun ka konnen èske mache a gen ase moun ladan li, konn sa m di w lan, ki vo lapèn ke w kreye kontni e ke pou demen w ka fè biznis ansanm avè yo, wè sa m di w lan? E se poutèt sa nou pral wè sa m pral wè la a ki se ki lang ke w ka itilize pou w fè kontni, paske mwen, mwen pase pa la, m pran anpil tan pou m deside èske m t ap fè kontni m yo an kreyòl ou pa, sa m di w lan, oubyen an anglè, sa m di w lan. Donk, menm lè jounen jodi a m kreye de kontni an franse pou moun k ap viv isit an Frans ansanm avè mwen, oubyen pou vwala, pou biznis mwen ki petèt an franse. Mwen kreye osi de kontni osi, pa egzanp, lè m ap vann de pwodui aletranje, pa egzanp, an anglè, jisteman pou m ka vann pwodui yo, paske mache ke m vize a se mache anglofòn. Pran pa egzanp, premye boutik mwen te fè nan dropshipping, se te totalman an anglè, paske mache m te ka di target cible, se te mache anglofòn ke yo te ye. Sa m di w lan. Mentnan, nan Business Academy sou platfòm nan, mwen deside kreye kontni pa m yo an kreyòl pou ke tout Ayisyen, jisteman, men tout Ayisyen ka konprann kontni yo e sa ki enterese a biznis yo ankò plis. Ou menm, jisteman, kesyon ke m gen pou ou, bagay la manke tonbe, nan ki lang ou ta renmen kreye kontni pa w yo, ok? Alò, kesyon Jean Noël lan, nan ki lang pou mwen kreye kontni m yo? Wè sa m di w lan, se kesyon sa ke petèt w ap poze tèt ou. Wè sa m di w lan, ki sipè enpòtan. Youn nan bagay osi kòmsi, poukisa m fè videyo sa, li trè espesyal. Paske m konnen anpil nan nou, nou pral di laverite, nou on ti jan gen sa yo rele, m bliye mo a, wè sa m di w lan, konplèks. Nou gen anpil konplèks, pa egzanp, mwen m p ap ba w manti, m gen konplèks osi. M gen konplèks paske petèt gen anpil nan nou k ap wè nan videyo, jan m make kreyòl la sou tablo a, e pa konsa m pwononse li. Sa vle di m pwononse l avèk yon aksan franse, kote m ap di kontni, kontni, olye m di kontni. Se sa m di w lan? Men m p ap bay manti, off camera, m panse a sa. M panse a sa, m di, oh la la, kòman m fè pou m pwononse, se sa m di w lan, pou yo pa di ke, wè, Douglas ap pale, men kòmsi l ap pale franse, se sa m di w lan. Yow, aprè m vin di, on bagay, I don't care, malerezman m gentan leve konsa. Sa m di w lan, m gentan leve konsa. Jounen jodi an, si pa egzanp on nèg ap pale avè m, li di vwati, m p ap griyen dan m jan m te konn griyen dan m lè m te an Ayiti, sa m di w lan, paske m konnen gen anpil nan nou kòmsi lè moun nan ap pale, moun nan ap pale kreyòl, moun nan di, yo rele sa, nou konn sa m ap di an, men yo rele sirèt oubyen sirèt, sa m di w lan, e ke moun nan olye l di m pa konnen, olye l di, je sais pas, òdinatè, li di òdinatè, epi moun nan tonbe griyen dan l, poutan bòn ekspresyon se òdinatè, èske sa m di w lan? San konte osi, m vin aprann ke m pa konn yon myèt nan kreyòl. Sa m di w lan, gad kò, gad, m ap pale de politisyen ki vrèman, m te ka di, un petit peu, voilà quoi, m panse n konprann sa m vle di an. Gen ladan yo lè y ap pale kreyòl, ou konprann ke, wow, gen anpil mo ke w gen dwa pa konprann, paske nou pa abitye itilize mo sa yo. Sitou m ap pale de moun ki leve Pòtoprens sitou, wè sa m di w lan, ki gen yon pakèt mo an kreyòl ke yo pa konnen. Mwen, m pale kreyòl paske nou anpil nan nou konprann sa m ap di, men san pou otan e pa vrèman kreyòl ke m ap pale, paske m pa pale kreyòl jan m ta dwe pale kreyòl. E sa byen fè m mal pou m di sa, pou m avwe sa a le monde entier nan videyo sa. Men, m di ke m ta renmen ke sa pa rive petèt pitit mwen, pou pitit mwen vrèman aprann. E poutèt sa, nèg ki akademisyen kreyòl yo, ki ap viv ann Ayiti, ki nan m pa konnen fakilte lang aplike, jan yo rele l lan, kreye yon chèn YouTube, aprann nou pale kreyòl kòrèkteman. Kreye yon blòg, aprann nou pale kreyòl kòrèkteman. Ou sa m di w non? Defann lang lan. Mwen menm e pa espesyalite pa m. Ou sa m di w, espesyalite pa m se aprann moun kòman pou yo fè biznis. Ou menm kreye yon chèn YouTube, aprann nou pale kreyòl mye. Ou sa m di w non? Paske kreyòl lan vin deprave. Menm lè e pa kesyon sa, mwen yon ti jan nève sou sijè a. Paske lefèt ke m konnen m pa pale kreyòl byen, ou sa m di w non, sa yon ti jan deranje. Menm lè e fòt pa mwen, men vwala kwa, sistèm nan pa t mete m nan pozisyon pou m pale kreyòl kòrèkteman. Men, sijè a se ki lang, ok? Gen nan nou gen dwa di, si m fè l an franse, gen anpil moun k ap wè kote prestijye, pa egzanp, de kontni an, pa egzanp, oubyen petèt ke w ap vize mache frankofòn nan. Si se mache frankofòn nan ke w ap vize, cool. Fè l an franse. Men si se pou fè prestij, pa egzanp, pou fè moun konnen ke w ka ekri yon trik an franse, sa sè a ryen. Pa egzanp, non. Amwen ke se yon bagay k ap chanje vi w. Si w santi kòmsi lefè ke moun konnen ke w konn ekri an franse e ke w ap kreye de kontni an franse, sa ka chanje vi w, ou santi w ere, vas-y, fè li an franse, fè li an angle. Ou sa m di w non? Si se sa ki fè w santi w byen, fè li. Ou sa m di w non? Fè li. Men si se pa sa ki fè w santi w byen, ke w vle rete otantik, ebyen fè li nan lang ke w santi ke w byen an. Si se franse ke w santi ke w byen, fè li an franse. E objektif la osi, pa bliye ke se pou fè biznis, paske masterclass mwen menm lè m yon ti jan pale de manyè jeneral, men masterclass lan se pou aprann ou fè biznis avèk kontni yo. Donk, si w konnen, pa egzanp, fè li an franse ap pèmèt ke w fè biznis e ke w ap santi w alèz, paske se pa vin kreye yon atik an franse ki enpòtan. Se kreye de atik an franse, se kreye de videyo an franse, se kreye de podcast an franse, oubyen an anglè, oubyen an espanyòl. Paske gen anpil Ayisyen ki pale espanyòl. M pa gen pwoblèm non ke w kreye yon chèn YouTube, yon paj Facebook, oubyen yon sit wèb, yon blòg, yon vlog, kote w ap aprann Ayisyen pale espanyòl. Okontrè! Paske gon gwo mache ispanofòn ki bò kote nou. Tout Amerik di Sid lan bò kote nou la. Amerik Santral se espanyòl. Vwazen nou se espanyòl. Donk li ka pèmèt nou fè biznis ansanm avè yo. Èske w sa m di w lan? Ou gen dwa de kreye de pwodui an espanyòl pandan ke w an Ayiti w ap vann a Dominiken, w ap vann a Salvadoryen, w ap vann avèk Ekwatoryen, w ap vann a Brezilyen, bon se pòtigè, men w ap vann pa egzanp a, je sais pas moi, avèk des Ajanten, tout sa. Donk kreye de kontni an espanyòl, I don't care. Èske w santi w byen? Èske l nan objektif biznis ke w genyen an? Paske m konnen anpil Ayisyen, paske m pase pa la, m te gen menm bagay la osi. Gen nan nou k ap fè de seri de bagay, pa paske kòmsi nou anvi fè l, e pa nou menm sa. Se jis paske pa rapò a sa moun pral di. Èske w sa m di w lan? Donk vwala kwa. Epi kreyòl. Mwen m fè pa m nan kreyòl pou m ka pale ansanm a tout moun, pou tout moun ka konprann mwen. Ansanm m di w lan, pou m ka aprann yo sa m ap fè a, oke? E youn nan bagay kreyòl la genyen ki bèl, paske gen anpil moun ki panse ke kreyòl la se yon dezavantaj ke li ye, paske, wi, men m ap fè biznis, Ayisyen yo pa gen, paske pifò Ayisyen ki konprann kreyòl yo, malerezman, pa gen lajan, y ap viv nan yon anviwònman, pa menm gen zouti pou yo fè biznis oubyen pou m ta fè biznis ansanm avè yo. Se vre. Se vre. E pa manti. Pa egzanp, m ap fè kontni pa m nan la, si m t ap fè l, pa egzanp, an franse, m t ap vann fòmasyon sa a, m t ap fè anpil kòb ansanm avè li. Men m fè li an kreyòl e m fè li gratis e m p ap fè kòb ansanm avè li. Bon, menm lè objektif pa m se pa vrèman fè kòb avèk fòmasyon pa m yo, objektif pa m se chanje vi w pou w ka chanje peyi an pou lè m rantre ladan l pou m santi m byen. E sa k vizyon pa m mwen. Vizyon pa m se ke 1 milyon nan nou menm swiv sa m ap di an, nou moute biznis ou, nou aji sou peyi an, paske lè w ap fè lajan w pa vle viv nan yon peyi ki sal, nan yon peyi ki pa bon, ki pa gen lopital, ki pa gen sekirite, ki pa gen, non, ki pa gen yon pakèt bagay ke nòmalman moun ta sipoze gen jodi an, e ke w deside avèk kòb ou envesti, ou mete tout bagay sa yo, ben lè m ap antre a pitit mwen, m ap fyè pou m antre nan peyi m, m al moutre l men kote papa l leve, men kote papa l te manke mouri, men kote papa l sesi, men kote papa l sela. Peyi an tèlman chanje, nou kreye yon mize ki pale de istwa Dayiti, pou ap moutre kòman Pòtoprens te sal, kòman Pòtoprens te konn gen manifestasyon paske moun te konn ap pede vòlè lajan nan peyi an, ou moute mize pou pale yon kit bagay paske peyi an vin bèl. Paske nou tout vin ap fè lajan e ke nou rezoud pwoblèm nan peyi an, paske antreprenè se pwoblèm ke nou rezoud. Nou jwenn solisyon a de pwoblèm e moun k ap sibi pwoblèm sa yo peye n pou sa. Se konsa antreprenè fè lajan. Se pi gwo modèl biznis ankò yon fwa. Donk, mwen fè jan m di an, pa m nan an kreyòl e gratis, pou m ka pale ansanm avè w, men nan ki lang ke w vle kreye kontni pa w lan? Poze tèt ou kesyon sa. Èske l fè pati de objektif biznis ou? Ok, èske sa m di w lan? E jan m di an, gen anpil moun ki panse ke lang lan, lang kreyòl lan se yon feblès li ye. Okontrè, se yon fòs ke li ye. Paske tout bagay ki m te ka di pa an gwo kantite, ben li ra. Konbyen moun nou konnen nan lemonn antye ki pale kreyòl ke nou pale a? Okenn. Gen ladan yo plizoumwen ka konprann sa n ap di an, tankou Gwadloupeyen, Matinikè, Giyanè, plizoumwen, vi ke nou gen Ayisyen k ap viv nan sektè sa yo. Vwala. Èske sa m di nou an? Men okenn. E konbyen? Nou prèske 14 milyon nan mond lan. Gen ase moun pou fè biznis, mon gars. Gen ase Ayisyen pou fè biznis, man. Sa m di w lan? W ap di ke mache a pa gen zouti. Se vre ke mache a pa gen zouti. Men si w se yon vrè antreprenè, ben jwenn solisyon a pwoblèm yo. Mwen, m ap travay sou plizyè ide pwoblèm, m te ka di, solisyon ke m anvi pote nan kominote ayisyèn nan. Panse avèk pwoblèm yo. Ann eseye rezoud yo ansanm. Ann eseye bay lòt Ayisyen yo zouti pou yo fè sa yo dwe fè pou yo ka chanje vi yo. E n ap wè ki mèvèy ke Ayisyen ka fè. Pa bliye ke men, nou se premye pèp nwa endepandan, men nou gen anpil bagay ke n ka fè, men. Wè sa m di w non? Donk, vwala kwa. E lòt bagay osi pou m fini, gon petisyon m ta renmen, kòm m poko nan pozisyon pou m pale de sa, m ta byen renmen yo chanje kreyòl la an ayisyen. Wè sa m di w la, di, menm jan yo di, franse a pale franse, angle a pale angle, men lè y ap pale ayisyen, yo di ayisyen pale ayisyen. Wè sa m di w la? M konnen gen deba sou sa, men vwala. Nan son ti videyo pou m fè yon kout gèl osi, pou m ka di w, yo, chwazi yon lang ki ale nan kad biznis ou. Ok? Pa chwazi l paske pa rapò a sa moun pral di oubyen sa moun pral fè. Yo, don't be care, alright? So, pa pote atansyon a sa. Ale, tcha tcha, man. Tcha.